Legliz Trinity, vilaj Zaborovye, rejyon Tver, Larisi. Zòn sa a trè frèt nan sezon fredi. Men pa gen okenn aparèy chofaj nan bilding legliz la ditou. Bòs mason yo pa t fè yon sèl recho. Nan sezon fredi, moun ki nan tanp sa a pral mouri nan frèt la. Nan Òtodòks gen rityèl legliz trè long. Klèje a te oblije adapte lokal la pou sezon frèt la. Yo enstale yon recho metal nan kote sa a. Chemen an te pwolonje anlè. Mwen te oblije fè yon tou nan miray tanp lan pou pot chemen an deyò. Chemen se yon mistik. Men se yon jwèt fèb volonte nan men Bondye yo. Poukisa fè mòn te miyò? Si Bondye pa t pouse pye bwa isit la, deplase alantou li ta pi fasil. Mwen pral eseye jwenn pi pre. Tout bagay isit la ap tonbe, brik yo ap tranble anba pye. Men Bondye vle montre moun ki sot pase yo reyèl. Se konsa mwen oblije fè akwobatik danjere. Ann gad pi pre travay peche yo. Ala yon tou terib! Anpil brik te kraze soti nan miray la. Ou pa t ale fè yon chemen isit la. Li evidan, tou terib sa a pa te planifye pa achitèk la. Tou a te dwe kout pwen apre chanjman nan klima. Istoryen yo pa vle di ke nan tan lontan an te cho isit la tout ane an. Mwen bezwen tounen ak anpil atansyon. Seyè, poukisa ou te grandi touf modi sa? Lè legliz sa a te bati, pa te gen okenn sezon fredi oswa frèt nan Larisi. Men lè sa a, dezas klima te rive. Nou te oblije enstale recho epi kraze mi yo pou retire chemen yo. Istwa syans ak relijyon kache reyalite chanjman nan klima nan tan lontan an. Men nou gen prèv solid.